Pa ou menm non, bòs. Bòs, ou di Papi G vin pale w. Papi G m rele. Poze w pou mwen. E mwen Papi G a wi, frè m. Zanmi m, Papi G m rele. A on nèg ap pale, m vin nou di. M pa nan bay lame avè w, patnè. Paske mwen menm, yon sanzave tankou w. Gon bagay m pa konnen. Vagabon tankou w, m pa ka pran lame nan men w. Poukisa? Papi G, m pa t janm konnen w se te vagabon, w te odasye konsa non mwen menm. Ey, pa site non m konsa, papa. Se Papi G m ap pale nan ka. Ou k Papi G a? Wi, mwen k Papi G a. Men bagay. Misye di m se li k Papi G, ou se Jeff. Ah, gon bagay m pa, gon bagay m pa. Li pran kòb mwen nan men m pou l lwe m kay. M ap dòmi nan lari. Bagay sa matant m ap pale a. Ebyen nou pa remèt misye kòb la, misye ap pale anpil la la. E pa ou k remèt mwen kòb la non, matant ou k remèt mwen kòb la. Kòman anrejistre, kòman anrejistre pou matant mwen tande monchè. Ah, ou pa t manje nan kòb la tou? Misye di m se ou k Jeff la. Li menm li se Papi G. Anben e frè nou ye, nou viv tankou frè, nou chanje lè non lè nou vle. Pa mete nan bagay frè w. E frè nou ye frè m, nou chanje non lè nou vle. Misye Papi G, m Jeff, misye Jeff, m Papi G. Matant mwen pa remèt ou kòb la? Wi. Wi. Anben men poukisa w vin pale anpil la? Al fè wout ou frè m. W ap fè yon bagay? M pa gen m ap fè menm fè m fè wout ou, fè wout ou, pa vin pale la. Fò m byen di w sa ou menm. Bon, ou gen pou mouri an wi. Talè, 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 ban m di w. Èske w gentan jwenn kay la? Wi, m jwenn kay mwen kounye a. Anben al lakay ou, al lakay ou. Ou jwenn kay ou, n ap dòmi nan yon bèl kay kounye a la. Ou gen de chanm la, si w bezwen kay nou ka toujou fè pou. Ey, ey, wi. M ap nan tout se menm. Nou, de chanm sèlman, nou gon kay man. M gentan gen kay non, pa pale m de kay. Yo kite kay la nan men nou. Men lè m ta pral vle moun mouri, m pa t ap pran kay nan men nou. Tout mèb lakay, e mèb kokinèt. Mèb serye. Menm vèso, menm vèso. Ah, radòt. Afè pa n n ap pale la. Monchè frè m, Pa manyen m, si w vle, si w vle, ou ka vin nan kay la avan, apre w ba nou kòb la. Kiyès? Non. Rad li pa janm chanje. Non, mwen, ok, m lave l. Hein? M di w lave l. Ou pa lave l, ou gen 5 ladan l. M lave l. Chè Papi G, ann ale tande pou n al chanje kòb yo. E fò m di w sa. Ou gen kòb pou manje? Ou konnen n ap dòmi a 2 dominiken aswè a. M pa gen kòb nan men nou. N ap envite w nan plezi. M ap di w sa ti gason. N ap envite w nan trisòm. M pa envite m nan, m pa kou al nou. M ap di w sa ti gason. Si w pa fè respè w ap mouri. Oh, pa dwe bòs non nan figi nèg la. N ap bat mwen. Sa k pi fasil. Non, bay misye vag. Non monchè, ann ale. Misye vag. Si n ap bat mwen, pou nou bat mwen. Mwen, a pa gen kèk wòch la. La nou bay vag. La nou bay vag. A pa gen kèk wòch. La nou bay vag. Vòlè, ansyen vòlè. Se ou k vòlè, ou pran kòb mwen nan men pou lwe m kay. Ou pa lwe m kay la, gade, gade pase w. Kòb ou pa nan men w. Oh! Gade! Mesye koule si m pa fè jistis mwen avè nou. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Nou jwenn bout nou. Bann odasye, bann ti vòlè. M ap fòme yon rèk anlè konsa. Se mwen te gen ki pou te ban m kout galon an. M ap fòme yon rèk anlè. Men nou gen pou nou wè bagay. Bann odasye. Alo kouz. Alo kouzin cheri, kòman w ye? Ah m la wi. E ou menm, sa w byen menm? W ap byen pase? M di w, gen semèn m t ap mande w pou m vin fè lakay ou a wi. Non, e pa pwoblèm grav, ou konnen avè mari m nan m gon ti pwoblèm, bagay sa yo nèg la ap ban m pwoblèm, m te vle fè yon lèse m al fè yon 2 jou m ka fanmi m. Ah kouzin, ou konnen lè pi nou ansanm avèk yon nèg li pa respekte nou, nou pa pou ret pase mizè ansanm avè l. Men m ap vin lakay ou a, si w konnen w ap ban m fè de twa semèn nan lakay ou, piga w di misye sa, paske misye ap pelele chache m tout kote, m pa vle l konn kote m ye. Bon kouz, ou konnen kay mwen se kay ou. Ou konnen m pa t ap janm vle w pase mizè nan lari a. Bon, ou konnen m pa ta vle sa. Ou toujou prè pou w ede m, m ka ede w nan pati sa. Men, kounye a gon pwoblèm. Mari m fòkè, mari m jalou anpil. Li pa vle m kole ak pyès moun, li pa vle m fè zanmi, li pa vle m fè anyen. Sitou, li pa kole m avèk pyès moun nan kay la. Men cherie kouzin mwen ou pa ka lage m nan lari, bon se sèl espwa m te genyen. Ah non, m pap gen pwoblèm ansanm avèk mari w la, ki pwoblèm pou m ta rive gen avè l cheri? E fanmi m ou ye deja. Oh oh humm. Ebyen kisa m pral fè w lage m nan kite m nan lari a? Kouzin, monchè, m pa t panse w t ap fè sa. Epi m pa vle pou misye ta manyen w, pou ta derespekte w. M pa vle sa. M pa vle pou misye ta manyen w nan kay la, pou ta fè w bagay konsa. Ou konnen se kouzin mwen ye, m pa t ap janm bezwen sa pou ou. E ou konnen m jalou. A kouzin, si se pou sa, m p ap gen pwoblèm a sa, bebe. An? Sa pa anyen? An non, m pa gen kote kouz. Mwen tcheke lòt kote, m pa gen kote. E pa fè manje tou, n a pale. Bye. Alon zen. Nan kisa m pran la? Nèg sa nan cho tout bon. Sa m pral fè la? M gen tout nèg yo sou telefòn nan, gen anpil m te bloke. Kounye a m ta debloke yo pou m konn kisa m ta fè, sa m pral fè, sa m pral fè? Resi. 15 minit lan, e pa 15 minit li vle di? 15, 15, 15 minit Franco Love di m pou ki nan li poko rive la toujou? Humm, ou te an ameriken? Lè. Kot m te wè m ale deja mesye? M pa vle manzè sot travay pou l jwenn mwen la. Mwen menm ka pèdi. Ap vin fè sa pou fanm nan nan Etazini oubyen nan Miami m pa konn kote m ye la. Nan menm zong gason pou zong mwen pa ka bèl nan lave veso. Map tounen Sendomeng. Bon rive m rive. Map pran yon pita koyo 6 pyès. Kounya yo ka vann yo a 7 pyès wi. 7 pyès! Manje avè bannann pese. Dominiken yo, bachata, konn gade m sonje danse. M ap sonje, m ap sonje. Oh, sa, sa e Franco. Sa e Franco. Vin non frè pa m, vin non, vin non. Pa ba w ret deyò, m kite pòt la ouvè pou ou. Non, monchè, bon, m pa tande, bon, nan, pase, bon, bon, la. M pa prèt anpil non, tande. M gen randevou studio la, se parèt m parèt just pran w, fò deyò. M pa gen plis bagay ke sa non. Men wi. Men wi Franco. Franco, sèlman woulib la m bezwen. Paske desizyon an m pran l, m pran l deja. Ah bon? Monchè, si w se youn nan desizyon w pran, bon nou t ap pale nan telefòn sèl, m panse ou t ap chanje sou desizyon an. M konnen w pa abiye nan desizyon an Franco. Men ou menm, poukisa ou kanpe tay fò ale? M konnen men, bagay yo pa bon pou tout moun. Wè mouvman rezidans bò isit? Li pa lavi etènèl, li pa paradi. Men li itil wi. Li se youn nan bagay majorite jèn ap chache wi. Se yon lòt pòt de sòti, ou ka toujou pran desizyon. Men mwen menm kòm zanmi, li enpòtan pou m di w sa. Franco, m ap di w sa sensèman, ou wè mouvman lave asyèt nan Etazini an, ou jèn gason zong ou pa ka bèl, kò m ap fè twalèt ti granmoun, Yo, wè yon ti granmoun nan men w, si w met premye, ou wè l plizoumwen, ou met dezyèm, l ap tranble, twazyèm li etenn nan men w. Monchè, li enpòtan pou m di w sa tou, se yon mouvman sanwont li ye. Antouka, mwen m pa ka ret tann rezidans lan. Ke rezidans lan tann mwen, mwen menm, ann ale. Non men rezidans lan pa ka tann ou brother. Depi w ale la tout bagay fini. Monchè. Sa vle di. Franco. E, avan w ale tou, ou pa di dam nan w ale, ou pa di l. Pa kite l konnen monchè. Oh! Non monchè, sa pa fè sans. Ou la, ou lakay moun nan brother. Franco, mèsi anpil pou liv la. Non monchè, non, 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 ou ta ekri, ou ta di dam nan konsa. Ou kite kay la. L ap gentan konprann. L ap gentan konprann? Ah monchè. Eksperyans Etazini avèk eksperyans Sendomeng se yon lòt bagay diferan. Frè pa m. Ou pap byen viv, m konnen, m konn bagay yo. Mèsi pou konsèy la, men mèsi pou woulib la. Mete m nan stasyon avyon ki pi pre a la. Ah brother. Mete m nan nenpòt stasyon avyon. E ou m vin chèche la. Wè, vòl dirèk wi, m pa nan transbòde. Non, e ou m vin chèche. Men m konnen. M pa bezwen American Airlines. Chwa sa. Sa, oh, a machin sa w vini? Oh, epi m genyen brother. Men, machin sa w boule isi la. Ah bon, pa fè. E fòme nou konnen. San w pa nan benyen ti granmoun, san w pa nan okipe ti granmoun, ou gen machin sa. Epi mwen m ap pase mizè. Non, m ap pwodui, m ap fè bèl mizik, so m ka woule yon bagay konsa. Nou pa fè menm chwa, ou konprann sa m vle di w, men chak ap viv mòd de vi pa nou. Antouka, ou ka posede yon machin tou, so sa pral depann de liy ou pran. Se sa menm. So ann ale non patnè. Antouka desizyon ou pran l, ou pran l nèt. But. Ah, mwen, ou wè w gen BM nan la, m pa di m gon, m pa, ou gon BMW la, m pa di m gon BMW lòt bò a tou non. Men m te gen BM mwen lòt bò a tou. Pa m nan pa W, men m gen BM mwen lòt bò a tou. Ou pa w la pa W. M t ap vire lòt bò a tou wi Franco. Ou pa t konn bagay sa yo. M t ap vire lòt bò. Lòt bò a baz, m gen kay mwen. M gentan fè ti efò m, m achte kay mwen. Pa tèlman nan bon zòn. Men li rele m pa m. Dakò wi. Imajine w m vin dòmi la, dam nan di, You don't pay house, you don't pay kese yo ke. Ah, m konn tout bagay brother. Lè fi tout moun isi ap travay pou yon sèl nèg, yon nèg ki rele Bill, rele Bill ki prezidan peyi a. Paske m tande tout moun, menm sè m nan m di men pou Bill l ap travay. Non, sa Bill la man, so bò isit se 100%. Antouka, frè mwen, bagay yo. Oh, a bouton. Oh, ah. Se yon mòd de vi li ye men. Ou ka posede l but ou gen pou fè yon ti travay anplis. Nou pa gen menm karyè, ou konprann sa m vle di w la. Men antouka, fò m mennen w ale brother. So, m ap rele w nan telefòn, w a di m kòman bagay yo ye, m swete tout bagay mache byen pou ou man. E yon desizyon ret yon desizyon, ou granmoun, e tout moun renmen kote yo byen. Alo Ga. Melou cheri. Kòman oh kijan si m chanje nimewo la. A kouzen menn sa w ap banm konsa. M pa rele w pou diskisyon cheri m jis rele w pou m di w mèsi pou tout sa w fè pou mwen.